Steve, mwen salye w e m salye tout moun petèt ki pral gen chans gade videyo sa aprè. Jodi a, se yon gran jou pou mwen. Jodi a, 5 me 2026, pratikman, sa fè plis ke 4 an depi mwen avè w nou pa rankontre. E m vrèman flate de prezans ou aswè a, non sèlman lakay mwen, men nan estidyo Radyo Tele Silvèst. Mwen pwofite de prezans ou pou mwen ofri w yon ti kado nan non radyo a. E m panse li pa gwo, men li trè siyifikatif. E m panse ou pral gen chans ouvri l petèt e swa nan emisyon aprè, ou di mwens ou vle ouvri l pandan kamera a tou sou ou, sa se yon lòt bagay. Monchè, m panse m ap tou louvri li. Bon, mwen menm m te tyen aske mwen ba ou l an siy de valè sa w reprezante pou 26èm pwomosyon. E petèt se yon jèn radyo ki fèk pran nesans, men sa pa anpeche ke nou fè yon jès senbolik ansanm avè w. Li pa yon gwo kado, men resevwa l o non de direksyon Radyo Tele Silvèst. M salye w tou, Silvèst, pou akèy lan avan tou. Mèsi. E mwen soti Boston. Ou konprann, m te vle ke emisyon ke nou pral fè a, m pa t tou senpleman fè li pa Zoom, men prezans lan, espesyalman gen ou menm, gen Dodo ki nan zòn nan, m te vle wè nou paske sa fè anpil tan. Dodo plis tan. But ou menm se prèske 4 an. Ou konprann? Donk m te vle wè paske ou menm avè m gen, nou gon istwa. Wi. Petèt nan emisyon an, e m ap pataje kèk nan istwa yo. E sa fè m plezi. E m resevwa kado w la. Mil mèsi paske bon, radyo a jèn. Se yon radyo ki fèk kòmanse. M pral ouvè kado a, petèt moun yo a wè. E sa m resevwa. Ok. E mèsi pou kameramann nan tou, Jerry. Wi, nou gon kameramann la ki tèlman ap ba nou bon sèvis. Ok, m ap fè w depoze mikwo a. Kameramann nan, wi. Ou kapab gade ke Steve pral ouvri kado a. Se yon ti kado ki trè siyifikatif. Se pa yon gwo bagay, men m panse ke l ap renmen l. M te di l ke m ap prepare yon sipriz pou li. Ke petèt anpil nan moun nan pwomosyon an te swete ba li oubyen ta swete ba li, men ki pa jwenn chans pou ba li kado sa a. Men erezman, mwen menm atravè Radyo Tele Silvèst, mwen te pran inisyativ la. Mwen ba li o non de radyo a, paske li pote non radyo a. Men m ba li tou o non de pwomosyon 26èm lapolis la, petèt ki pa t jwenn chans pou rankontre Steve nan moman an e pou ta ofri l yon ti kado parèy. M panse ke nou ka fè yon koudèy sou kado a, letan Steve ap gade. Premye bagay mwen resevwa la a, se yon kepi avèk yon mayo Radyo Tele Silvèst. Bon, e m pa kache di w, e sa m pral mete pou emisyon an la. Ebyen, nou pral abiye menm jan. M ap tou, ou konprann? E moun yo kapab wè. Ya, sa m te di aske mwen kite yon mayo radyo a pou ou. Bèl mayo Radyo Tele Silvèst akonpanye de yon bèl kaskèt. Yes, yes. M pral abiye la. M pral abiye pou emisyon. M ap fè yon ti depoze sa yo an atandan. M ap ouvè dezyèm nan. Ok. M panse sa se pi gwo sipriz la. E menm moun k ap dekache l la, m pa kwè l imajine petèt kisa li ye, men yon fè ki reyèl se ke kado a nan men Steve e Steve ap debouche kado a. Sa petèt fè alizyon avèk yon bagay ke l abitye manyen, men mwen menm m gentan konnen poukisa sa ye, men ban m tann Steve ouvri kado a pou l kapab wè egzakteman kisa l ye. Oh my God. Waw, kado a nan men Steve, Steve fè konesans avèk kado a. Monchè. M resevwa sa. Yon bèl plak. M panse, sa fè m, m pa t panse a sa. Non, ou pa t ap imajine sa. E onètman, se premye plak ke m pral genyen, malgre tout sa w konnen ki pase nan lavi m, se premye plak m pral genyen. E m panse, li pral yon kote espesyal lakay mwen. Monchè, Sylveste, mil mèsi. Paske sa, m te ka panse ak tout bagay. Non, ou pa t ap panse a sa. M te ka panse avèk tout bagay. Ou pa t ap panse a sa. Men m pa t ap panse a sa. E m panse li pral byen chita lakay mwen. Ya, m te tyen aske pran mikwo a pou moun yo petèt kapab tande a ki santiman ou resevwa plak sa nan non direksyon radyo a. Monchè, m gon fyète ki anvayi m. E youn nan bagay ki fè m fyè, se ke Sylveste Daphney toujou temwaye lanmou, afeksyon pou mwen e apresye valè m antanke pèsòn. Tout efò m fè, non sèlman nan lekòl la, e kote nou te afekte, nan BLTS kote nou te afekte. Anpil fwa l konn renmen m, m konn kouche lakay mwen, m ap dòmi epi l rele m, m di, a gon misyon la, sa k pase ou pa prale? Paske li konnen m te renmen, m se yon pasyone de lapolis. E resevwa sa nan men yon moun ki konnen valè w, ki gade, ki wè w k ap grandi, sa siyifye yon pakèt bagay pou mwen. E m pa kache di w, plak sa, li pral yon kote espesyal. Li pral yon kote espesyal pou mwen, mwen vrèman santi m onore. Sa se petèt 26èm pwomosyon ki te kapab fè l. Men lè m gade m wè Radyo Tele Silvès, monchè sa siyifye yon lòt bagay, vrèman yon lòt bagay pou mwen. Monchè Silvès, mèsi anpil, li pa gen mo e m pa regrèt m te fè deplasman an soti du côté de Boston pou m kapab vini la. Bon, mwen menm m remèsye w paske m konnen pakou a, kisa sa l vle di. Ann di anviwon 6 èdtan de konduit sou wout la, se pa yon bagay ki fasil, sitou w kite travay ou, kite fanmi w. M vrèman santi m kontan pou prezans ou. M espere ke nou pral pase yon trè bon moman nan emisyon an ki pral kòmanse nan peu de tan, nan ann di anviwon petèt yon 10 a 15 minit yo konsa. Mèsi ankò, m pa gen mo menn, se te yon plezi menn pou m te ofri w ti kado sa nan non Radio Télé Sylvestre. Mèsi, m panse se ekstraòdinè, se waw. Ok. Bye bye, mèsi. Radio Télé Sylvestre.